Lè Bondye fin di m sa, m pran kab mwen. Ou konn sa m ap di w? Anpil moun ap di m peye ranson. Kòm mwen di w m pa konn bagay ranson. Paske m pa t ka pale menm madanm mwen pou m te di cheri, al tèl kote, swa al detere tèl kote, m pa konn sere kò m anba tè, oubyen m ta di l al rele tèl zanmi, al di tèl, oubyen al mande charite pou fè sa pou mwen. M pa t gen dwa sa a. Ditou, ditou. E madanm mwen, lè ke yo te mande m telefòn, se pa l la m te bay, paske m pa gen telefòn moun nan tèt mwen tou. M bay telefòn nan, m rele madanm mwen, yo pale avè l, avèk anpil vye pawòl. Vye pawòl. Gen moun ki te okouran, yo di madanm mwen batay sa pa pou ou, ou p ap kapab. Epi yo pran responsablite. Madanm mwen pa menm konn kòman anyen fèt, li menm pandan m ap pale avè l. Se moun ki pran desizyon an pou nou. Alò, pandan m ap pale avè w la, si gen kòb ki bay, m pa konnen. Jiskaprezan, paske m poko janm antre nan detay sa a madanm mwen pou m ta di l kòman sa fèt, kòman sa fèt. Sèlman, li pale avèk mwen, li di m legliz, sesi, tout moun pran desizyon yo. Alò, mezanmi, si n ap akile mwen, n ap lapide m, pa lapide m pou sa m pa konnen. Se pa mwen ki te bay lòd. Menm bandi yo ap tande m la tou, m pa ka bay manti. Bandi pa konn ba w dwa pou w ap pale a fanmi w. Si w wè yo fè w tande fanmi w, m ap redi w ankò, yo di w de ou twa pawòl pou di. Poko fin avè w, m pral ba w gwo temwayaj. Yo ba w de ou twa pawòl pou di a, ou dwe di, m di w m te di cheri sèlman moun yo, yo gentan retire telefòn nan, yo ap pale, m gen dwa ba w bagay, ou gen dwa vin di cheri, nan ki cheri ou te ye bagay. Pou m montre w kòman moun yo fonksyone. Pandan de ou twa fwa, m te mande yo, m di ban m fè yon ti pale a madanm mwen, okipe m menm. Lè yo vini, yo di m yo pral fè m pale a madanm mwen, mwen menm m di petèt gen lè yo pral ban m yon ti tan. Oh oh! E yo di m sa pou m di a. E m pa ka di, yo pa ban m dwa pou m menm di, pandan lè m ta di cheri kòman w ye? M pa gen dwa sa a. Alò, pa akize m, pa met peche sa a sou kè w, l ap twòp pou ou. E moun ki di m te lan baz, m pa t lan baz. Si m te lan baz, se kote yo te mennen m nan yon tèt mòn, nan yon ti chanm pou kò m. M a yon sèl rad sou mwen pandan 21 jou. Yon sèl rad. Bondye fè m te vwayaje avèk yon mouchwa nan pòch mwen. Se avèk li. Se te yon vwayaj. Ya. Bondye te fè sa pou mwen paske m pa konn mete l tèl paske m toujou konnen lè m pral legliz m gen mouchwa legliz la. Vwayaj la ou di ou te vwayaje avè w. Wi, m te vwayaje nan vwayaj m te m t al nan misyon. Se a mouchwa sa a m lave kote t sansib lan kò m. Men m pa konnen cheri, kòman yo di pou gason? M byen kontan ou reponn sa a paske gon zanmi la k poze kesyon an wi. Ki te poze kesyon sa. Kisa kouman men afè bagay benyen an pa gen bagay konsa. E sa k fè lè m vin la m renmen m pase kò m nan douch la m gade m wè yon pakèt pil tè m di oh konsa kò lòm ye. M pa kite madanm mwen wè l pase m di si l wè l konsa l ka degoute m. Pase lè m pase menm che yon pakèt pil labou k ap sot sou mwen. Men poukisa m degoute w la? Non m pa konnen, m pa konnen. M pa t konn bagay sa. M sispèk. M pa janm di w sa e premyè fwa m di sa la. Ou tèlman sispèk poukisa m degoute w la? M pa konnen. Gen de pwoblèm. Kalite pil labou sa yo k ap sot sou mwen an, m pa kwè yon fanm ta pral renmen yon nèg kò kras konsa. Bon, je ne sais pas. Mwen menm premyè fwa m di l, m pa konn si m peche m di l. M pran mouchwa a, yo te met savon la pou mwen, m pase l nan dlo, m fin fè mouchwa a byen mouye, m pase l nan savon, tout anba bra m, dèyè zòrèy mwen, eksetera. Men, kòman yo fè? Lè gason ap fè twalèt anba l, kòman yo rele sa? Bidèt oubyen? M pa konnen mezanmi, ede m. M pa konn bidèt la, m pa konn mo sa menm. Kisa l ye? Kisa l ye? Lè gason. Ou fè twalèt entim ou, mwen, men li. Ah, entim, ok. Madanm mwen di m, lè yon gason lave anba l, se entim li ye. Kòm m te gen kivèt, m desann pantalon m, slip mwen, epi m pran dlo, m fè bidèt mwen. E m fè l. Ah, sa k bidèt la? Kisa l ye? M pa konnen. M di bidèt, m pa konnen. Men m a fè twalèt anba, m pa konnen. E m pa ka fè l chak jou. Chak 2 jou, 3 jou. Paske kò gason pa menm jan ak kò fi. Fò m montre nou kòman sa. Gen de lè m rete mwen menm li pa janm lave. Ki oblije lè m wè slip la fè 3, 4, 5 jou sou mwen. M oblije retire slip la kounye a pou m pran slip la m ap fwote l. M rabi l. Paske li pa t tèlman agreyab pase sa. M mete l sèch. Gen de lè m mete l, gen de lè m pa mete l. M byen vle sensè avè w. E konsa m viv. Yon sèl rad la t sou mwen, yon sèl chemiz. M pa retire chemiz la paske kote m kouche a te tèlman pa bon. Menm chosèt nan pye m pa janm retire. Yo ban m yon dra sèlman kote a se yon kote k fè frèt. Si w met yon bagay la lè w leve maten ou pa menm bezwen, se tankou nan frijidè li te menm twò glase. Konsa ke m viv. M pral ban nou, m pral antre nan lòt temwayaj avè nou. Sètadi m fè tout jou a avèk yon sèl rad. Sou. Lè m rive sou katriyèm jou a, m leve pou m pale, m wè tankou lalwèt mwen yo kole. M pa ka pale. M kòmanse gen enkyetid. M di m gen lè ap bèbè. M di m gen lè p ap pale ankò. Yo kole m pa ka pale. Se pandan sa, m ap di Bondye, kisa pou m fè? Èske se konsa vi m ap pase pou fanmi m pa jwenn menm kò m pou yo antere m? M di, Senyè, èske se paske m tèlman move moun pou m twouve nan sitiyasyon pou yo pa menm ka jwenn kò m legliz kote Bondye mete m nan, fanmi m pa ka jwenn mwen menm pou yo antere m? Gon vwa k rele m, li di m, bwè yon ti dlo. M bwè yon ti dlo. E se lè sa a m vin santi gòj mwen vin nòmal, m ka fè ti, men m pa t ka pale non. Si w tande m ap pale, menm mo yo pa ka soti twò byen. E se konsa vi a te ye pou mwen. Se t alò Bondye ap di m, lè yon moun pa bwè dlo, pa bwè anyen ki likid, kò w vin sèch. Depi kò w vin sèch, Nenpòt malè ka fèt sou ou, ou ka mouri. M vin konprann ankò Bondye vle fè m santi menm lè ou ta gen yon moun lakay ou k malad li pa ka manje li pa vle bwè, fòse l ouvè bouch li lage kèk gòje dlo nan bouch li l ap bon pou li. Sa k te parèt ki biza non, m ap pipi maten e aprè midi m pa janm bwè anyen. M pa manje, m pa bwè. Men pou al nan twalèt, m pa janm al nan twalèt. E se lè sa m ap vin konprann, lè m ap poze m, kouman m fè pa janm al nan twalèt? Se paske m pa manje. M pral di w kilè m al nan twalèt. Sou katòzyèm jou, m ap mande w sa k fè m te al nan twalèt. Lè m leve sou katriyèm jou, katriyèm nwit, mwen te dòmi, tande sa m ap di w la byen. Kòm madanm mwen fè yon ti deplase, men m te temwaye sa anpil moun. Mwen dòmi, m wè se lakay mwen m ye, m wè gon vwa k pale avèk mwen nan syèl la, men m konnen se vwa Bondye. Li di m manje fig. Nan dòmi an, m di m pa di ankenn moun lakay mwen sa pou y al achte fig lan, m pa di madanm mwen sa, m wè m pran lari, m al achte fig. Lè m rive nan treto yo konn wè nan lari, men se yon kote k pwòp, pa tankou Ayiti kote sal non. Treto yo byen pwòp, moun yo byen pwòp. M wè 3 machann k ap vann fig. Men fig yo mur, men po yo vèt. Nan dòmi an m wè m pa renmen yo. M pase sou tout treto yo. Lè m rive sou youn m wè 3 gwo grenn fig. Fig yo gwo, yo bon wi. Men m di m pa renmen fig sa yo twò sovaj. M pa achte yo. M ale pi devan. Lè m rive m wè 3 gwo ri. Moun ki vwayaje t konn kote yo vann bagay, yo vann fri, tout bagay, tout bagay sa yo vann fri, anpil bagay. Men m viv tou.